FM, Radio Nouvelle Réveil. E ki fò. Mezanmi, men sa m t ap chèche a! CDS Technology. Nan CDS Technology, ou ka peye bil telefòn ou, Simple Mobile, H2O, Verizon, Page Plus, Net10, T-Mobile, AT&T. Kèlkeswa telefòn nan, kèlkeswa konpayi an, nou ka unlock telefòn nan. Bon, men bagay la, nan CDS Technology, nou gen plizyè plan ke w ka mete sou telefòn ou. Ann ale, nou gen yon plan 19 dola pa mwa, unlimited talk, unlimited text entènasyonal, plis yo ba w entènèt. Gen yon plan 29 dola, unlimited talk, unlimited text entènasyonal, plis entènèt. Yo ba w minit pou mete telefòn ou pou pale ak Ayiti. Men plan malè a, plan 55 dola, unlimited talk, unlimited text entènasyonal, si w vle text ak zanmi w ak fanmi w ann Ayiti, li fasil, e chak fwa w peye chak mwa, yo fè w kado 150 minit pou w ka rele Ayiti. E yo tou ba w entènèt. Gen yon espesyal 69 dola chak semèn. Y ap ba w yon telefòn touchscreen gratis. E w ap tou gen sèvis 19 dola a nan plan sa a. Sa vle di unlimited talk, unlimited text entènasyonal e ou tou gen entènèt. Lè w pran plan 69 dola sa a, w ap ka sèvi avèk telefòn sa a ni isit, ni ann Ayiti. Nan CDS Technology, nou repare iPhone, Samsung Galaxy, tablèt, nou repare computer, nou vann telefòn ki tou unlock. Nan CDS Technology, ou ka jwenn computer k kòmanse nan 99 dola 99. Laptop yo kòmanse nan 149 dola. Si w vle pran sèvis Boost Mobile, yo ba w telefòn gratis. CDS Technology, 990 South Congress Avenue, Delray Beach, Florida. Telefòn 561 272 22 42, 206 North Flagler Avenue, Pompano Beach, Florida. Telefòn 954 366 13 10. CDS Technology avèk Jimmy se number one nan. Epi m fini. Ap gen. Service en plus, Multiservices, 1005 South Congress Ave, suite 110, nan Delray, 561 809 85 25. Rémy François se ansyen pwopriyetè Valero Gas Station ki nan Delray a. Nan sousi pou l kontinye bay bon sèvis, li mete yon biwo k ap bay anpil sèvis anndan kominote ayisyèn nan dèyè do gaz la. Ou menm ki bezwen ranpli yon petisyon pou yon paran anndan peyi Dayiti, kèlkeswa papye ke w bezwen ranpli ki petèt genyen pou l wè avèk kesyon imigrasyon, se panse a Rémy François. Ou bezwen achte yon biyè davyon pou al nan peyi Dayiti, Rémy François. Ou bezwen tradui yon dokiman, Rémy François. Ou bezwen notarize yon papye, Rémy François. Ou bezwen achte yon kay, vann yon kay, refinanse yon kay, Rémy François. Epòk taks la pral rive, pa bliye, si ke w bezwen yon pwofesyonèl pou ede w nan sans sa, toujou panse a Rémy François. Men telefòn li, 561 809 85 25. 561 809 85 25. Non m se Alan Daphnus, chanèl pa m nan se chanèl 4 Diaspo TV bwat la. E konnen ke bwat la pèmèt ke nou jwenn plizyè chèn televizyon an Ayiti an dirèk 24 è sur 24. Pandan epòk eleksyon sa a, n ap mande w pou w swiv Radyo Nouvèl Limyè k ap ba nou enfòmasyon 24 è sur 24. E atravè bwat la, ou gen aksè a diferan chèn televizyon an Ayiti 24 è sur 24. Sa k ap fèt an Ayiti kounye a la menm. Depi w gen aksè a entènèt lakay ou, n ap konekte w touswit. Pou plis enfòmasyon, rele 561 255 39 09. Telefòn pou rele kounye a la menm pou bwat la, se 561 255 39 09. Ta renmen ranje kredi w, fin peye tout vye kredi kat, rele Kredi America. Ou mande labank prete lajan, yo di w non. Ou vle woule nouvo otomobil la, yo di w non. Rele Kredi America. Ou fè fayit, gen pwoblèm finans, w ap mande yon dezyèm chans. Si ou vle retire mansyon ki negatif nan dosye kredi ou, rele Ben, The Credit Man of America, 561 465 01 71. Rele Kredi America, Kredi America. Rele Kredi America. Rele Kredi America, Kredi America. Kredi America. Oh yeah. 561 465 01 71. Yeah, e ou menm? Rete sou liy. Konpayi asirans la pa vle peye w, ni yo pa ba ou lajan pou w fikse. Kwizin nan, do kay la, kabinèt la, ak tout mèb yo. Depi mwa a rive, fòk ou peye. Sa sèlman yo pwòp ki ni male. Pa koute konpayi asirans k ap ba w manti. Kisa w pral fè? Pick up the phone now. Pick up your phone. Just call Rele Avoka Sam. Pick up the phone now. Rele Avoka Sam. Li ka travay pou ou. 9 54 9 95 38 05. Rele Avoka Sam. Call now. Rele Avoka Sam. Pick up the phone now. 9 54 9 95 38 05. Wololoy, men bagay la, men bagay la, men bagay la, men bagay la! Pou sizyèm edisyon Haitian American Festival nan West Palm Beach, bagay la pral gate! Bagay la pral pi gra! Samdi 6 jiyè 2019, kabinè davoka Lydia Charles, Lydia Charles, wi, Madan Gougous, Kajou TV, Radio Nouvelle Lumière, WVBR, 1340 96.1 ap prezante nou Haitian American Festival! Te di nou ane sa l ap pi gra, l ap pi bèl. Vibe, Nu Look, Klass, T-Vice, Gabel, Rutshelle Guillaume, Rara Lakay, Kenny Haiti, Tony Mix, Haitian Fresh, Enposib, Chirara et Ted Bounce, Nef, Ismaily, Q-Mix, Globozou, Youn Ti Danje, DJ Wicked, DJ Kenel, DJ KPZ, DJ Kilimix ak DJ Exclusive. Prezantasyon Jojo. Festival la kòmanse a 4 è nan aprèmidi, l ap fini a minui. Admisyon 30 dola alavans. Retire kat ou bonè bonè. Haitian American Festival ap fèt nan 9067 Southern Boulevard, West Palm Beach, Florida, 33411. Si w bezwen enfòmasyon sou gwo festival sa a, rele nan 561 634 1748. Sponsor, Brighton Beach Medical Center, Bethesda Hospital, Humana. 6 jiyè 2019, Haitian American Festival. Festival la pot moun li pot djaz. Festival la pot moun li pot djaz, li pot animasyon. Gad on festival, mesye! M pa ba manti. Il y a de grandes flaques de sang sur ma ville. Il y a de grandes flaques de sang sur Cité Soleil. Il y a de grandes flaques de sang sur ma ville. Ou pa janm konsa. Misyon pou lapè ale, misyon pou lagè, nan kisa nou ye la? Depoze, malfektè depoze, depoze zam yo. Depoze, Site Solèy depoze, depoze zam yo. Depoze, Gran Ravin depoze, depoze zam yo. Depoze, Raboto depoze, depoze zam yo. Nou gon peyi pou n sove. Mezanmi twòp san koule nan peyi a. Twòp bal tire nan peyi mwen. Kot lespwa timoun yo nan peyi a. Depoze, malfektè depoze. Depoze zam yo. Depoze, kandida depoze. Depoze zam yo. Depoze, tout sektè depoze. Depoze zam yo. Emisyon Teke Fren antre lakay ou. Komèsan depoze. Depoze zam yo. Depite yo, senatè yo, depoze zam yo. Pandan n ap salye e baz anba pye bwa kenzyèm nan. N ap salye Sègo 12. Minis defans kèl senaryo al direktè nan bwat leta yon pèp k al vote nan fè nwa chwazi. N ap salye Stanley alyas Don Lele kenzyèm avni. Vin jwe domino ansanm avè l bwè byè. 305 298 69 03. N ap salye. jounalis depi Jakmèl, Ismaël. Nou pral antre avèk Ismaël talè. Gras avèk Sunshine Insurance. Joseph Friscaner. 561 843 23 27, Joseph Friscaner. N ap salye bwav moun Kafou Fèy yo nan Enpas Ledi. N ap voye kondoleyans pou yo tout. Ismaël bonjou, kòman moun Jakmèl yo ye? Bonjou. Tout zanmi oditè radyo Nouvèl Limyè 96.1, donk se yon gran plezi maten an poum antre la. Alò fò di, eskize mwen, fò di 1340 AM, 95.1 FM, 96.1 FM. Ok, ok, ok. Donk, se yon gran plezi pou m antre lakay nou, pou m pote ribrik espesyal pou nou an. Donk, m ap salye Jonas Lemé, donk yon fan enkondisyonèl emisyon sa, ki renmen emisyon sa anpil. M ap salye François, Rémy François, Multiservice, donk, k ap fè yon travay òpè, ki ap bay yon seri de travay ki vrèman enòm, tankou viza, tikè avyon, notary service. Donk, Nèg Benè, donk, yon gwo salitasyon a tout moun. Pa egzanp, Jones Moïse, Doktè Wisner Jean, Madam Gary, Nathan Vincent, Direktè James Léger, yon gwo salitasyon pou direktè radyo a, ki se manadjè radyo a, ki se manadjè Alan Daphné, direktè pwogramasyon ki se Marc Jean Jacques. Donk, nou kontan pou n antre lakay ou maten an pou ke nou pote ribrik ou a pou ou, ki se ribrik kote ke nou pral ba ou tout enfòmasyon ki te domine peyi Dayiti pandan semèn nan. Donk, jodi a n ap derape enfòmasyon yo avèk dosye ensekirite lendi 29 avril 2019 pase a. Endividi ame koze lanmò yon polisye idantifye sou non Gabriel Fertil ki te atache ak direksyon sikilasyon polis woutyè, DCPR. Endividi ame yo asasinen polisye Gabriel nan Site Solèy pandan li t ap rantre lakay li nan yon veyikil transpò an komen ki asire trajè Pòtoprens Bon Repo. Viktim nan ki te an sivil resevwa plizyè katouch selon jij depè komin nan Evens Levesque ki fè konnen endividi yo rive sove ak zam polisye Gabriel Fertil pandan atak ame sila. Nan kad yon operasyon Polis Nasyonal Dayiti, PNH, mennen nan sware lendi 29 avril 2019 pase a, nan Dèlma 83, chèf gang ame Savann Pistach, Kafou Fèy, Jean Sony alyas Tije, mouri nan echanj ti avèk fòs de lòd yo. Tije resevwa plizyè katouch e mouri menm kote a, e yon enfòmasyon ki konfime pa direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti a, Michel-Ange Gédéon, nan kad yon entèvyou akòde ak laprès. Tije ki te genyen an posesyon li yon pistolè kalib 9 milimèt pandan afwontman sa ak lapolis. N ap sinyale plizyè wo grade PNH la te prezan, pami yo nimewo 1 Direksyon Santral Polis Administratif, DCPA, Carl Henry Boucher, Sekretè Deta Eddy Jackson Alexis. Yon nouvèl ki mete lajwa nan kè popilasyon Kafoufèy la, plizyè moun nan katye sila te pran lari pou manifeste kontantman yo aprè lanmò chèf gang Tije ki se te yon pwazon pou yo, selon deklarasyon moun sa yo, pandan yo pwofite okazyon an pou denonse konplisite depite Locha nan zak ensekirite ki pwodui nan katye Kafou Fèy. Pi lwen, yo felisite Polis Nasyonal Dayiti, PNH, pou gwo travay l ap reyalize nan peyi Dayiti. Madi 30 avril 2019 la, yon otowobis ki asire trajè kay Pòtoprens e Pòtoprens kay ki genyen pou referans Etoile du Sud, imatrikilasyon TP 724 24, otobis sa yo moun plis konnen sou non Pap Padap, detounen pa endividi non idantifye pa lapolis nan estasyon Pòtay Leyogàn avèk anviwon 7 pasajè, yon aksyon ki rive nan angle ri du Centre, touprè komisarya Pòtay Leyogàn, selon prezidan Asosyasyon Nasyonal Pwopriyetè ak Chofè Dayiti, APCH, Changeux Méry ki fè konnen tip aksyon sa yo souvan repete nan kapital ayisyèn nan. Nan kad yon konferans pou laprès madi 30 avril 2019 la, pòtpawòl Polis Nasyonal Dayiti a, Garry Desrosiers, prezante bilan diferant operasyon PNH la mennen sòti desanm 2018 pou rive nan mwa 2019. Pandan operasyon sa, 10 moun jwenn arestasyon yo e plizyè zam afe rive sezi pa lapolis. Pi lwen, Garry Desrosiers fè konnen PNH la rive pran kontwòl divès katye ki te sou kontwòl gang ame, espesyalman Savann Pistach. Nan okazyon an, otorite polisyè yo konfime yo dekouvri yon kachèt zam otomatik ki o nonb de 5, pami yo plizyè galil epi anpil katouch nan fyèf Tije, nan kad operasyon PNH la mennen nan zòn Savann Pistach, pandan l pwomèt lòt operasyon ap genyen pou reyalize pou kapab kontinye trake tout bandi k ap fonksyone nan peyi Dayiti. Komisyon Jistis ak Sekirite Sena Repiblik Ayisyen an prezante bay laprès rapò sou dosye relasyon chèf gang Vilaj de Dye a, Anel Joseph avèk plizyè otorite nan peyi Dayiti, selon prezidan komisyon an, senatè Jean Renel Senatus, ki fè konnen ankèt yo kouvri apèl ki pase sòti janvye pou rive mas 2019. Genyen 3 moun akonpanye avèk nimewo telefòn yo aprè senatè Garcia Delva. Komisè yo jwenn nimewo ansyen premye minis Jean Henry Céant nan dosye sa. Twazyèm pèsonalite ki nan rapò sa se yon polisye ki idantifye sou non Vladimir Jean Louis, youn nan gad kò ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, ki totalize 28 apèl. Pi lwen palmantè a kritike direktè Conatel la, David Rodney, ki lèse manipile pa plizyè otorite ayisyèn ki nye enplikasyon Conatel nan kad relve telefonik yo. Nan okazyon fèt agrikilti ak travay la mèkredi premye me 2019 la, Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse reyalize yon gwo vizit nan depatman Nòdès peyi Dayiti pou konstate avansman travay konstriksyon baraj k ap fèt sou rivyè Maryon, komin Lèpèch, yon travay ki te lanse ofisyèlman premye me 2018 pase a, k ap genyen pou pran fen nan ane 2020, selon teknisyen yo. Nèg bannann nan pwofite okazyon an nan kad diskou l pou l mete aksan sou enpòtans konstriksyon baraj sila pou pèmèt agrikilti a devlope nan peyi Dayiti, pandan l fè konnen Leta ayisyen genyen gwo responsablite pou kapab fasilite devlopman sektè agrikòl la nan peyi. Repiblik lan, Jovenel Moïse fè konnen sektè agrikòl la reprezante yon gwo fòs pou kapab pèmèt nasyon ayisyèn nan pwogrese ekonomikman. Dosye fèt patwonal mèkredi premye me 2019 pase a, se te fèt patwonal vil Jakmèl, Sen Jak ak Sen Filip. Nan okazyon an, plizyè aktivite reyalize pou fete fèt sila, tankou fwa gastwo agwonomik, espozisyon atizanal, aktivite sosyo kiltirèl pami yo n ap site douzyèm edisyon Festi Paris ki te reyalize avèk plis pase 10 gwoup mizikal diferan tankou Djakout Number One, Kreyola, Jouvanso, Krèm ak Menn Rap pou n site sa yo sèlman. Epi yon mès aksyon de gras te chante nan sal polivalant Jakmèl la. an prezans plizyè otorite tankou premye minis nome a, Jean Michel Lapin, senatè ak depite. Selebran prensipal mès sila, Monseyè Marie Eric Landas Toussaint denonse vyolans moun ap sibi atravè lemond, peyi Dayiti an patikilye, pandan l mete aksan sou gwo difikilte ki genyen pou moun jwenn travay nan peyi Dayiti. Dosye revandikasyon plizyè ouvriye ki fè pati sektè soutretans nan depatman Nòdès, komin Wanament ak Karakòl manifeste nan lari nan okazyon fèt agrikilti ak travay la, mèkredi premye me 2019 pase a. Objektif revandikasyon sa se pou egzije yon meyè kondisyon travay pandan yo egzòte Leta ayisyen pran responsabilite l. Pwotestatè yo revandike kont kantite taks elve Leta ayisyen pran sou mèg salè y ap touche. Avèk pankart nan men, mizik angaje, ouvriye yo mache nan divès zòn nan vil Wanament pou montre detèminasyon yo pou lite pou respè dwa yo avèk satisfaksyon revandikasyon yo pandan yo reklame ogmantasyon salè minimòm nan a wotè de 1000 goud. Pi lwen, pwotestatè yo mande abolisyon lwa 3 8 nan sektè sou tretans lan. Dosye politik. Komisyon senatoryal ki responsab pou etidye dosye premye minis nome a, Jean Michel Lapin, envite ansyen minis kilti a pou vin prezante enonse politik jeneral li nan dat jedi 9 me 2019 k ap gen pou vin la, daprè prezidan asanble nasyonal la, Calmura Cantave. N ap fè w konnen komisyon an fòme avèk senatè Onondieu Louis kòm prezidan, Bruno Joseph vis prezidan. Pi lwen Sena mande lis minis yo akonpanye tout pyès yo. Bò kote pa l, Jean Michel Lapin nan kad deklarasyon l pandan pasaj li nan rejyon Sidès la, rete konfyan l ap jwenn vòt an favè li nan 2 branch palman ayisyen an pou l rive pran tèt gouvènman ayisyen an, pandan l pwomèt gouvènman li an ap genyen pou travay pou reponn avèk atant popilasyon ayisyèn nan. Senatè Sidès yo, Dieupy Chérubin avèk Joseph Lambert, rete konfyan Jean Michel Lapin ap jwenn vòt de konfyans nan Sena Repiblik lan, pandan senatè Joseph Lambert pwomèt l ap sipòte Jean Michel Lapin. Aprè rapò Komisyon Jistis ak Sekirite Piblik Sena Repiblik la ki revele senatè Latibonit Gracia Delva konn kominike avèk chèf gang Anel Joseph, plizyè òganizasyon k ap defann dwa moun, pou n site, Rezo Nasyonal k ap defann Dwa Moun, RNDDH, Komisyon Episkopal Jistis ak Lapè, CJLAP, ak Konsèy Nasyonal Aktè Non Etatik, KONAM, adrese yon korespondans pandan semèn nan bay prezidan chanm wot la, Calmura Cantave. Òganizasyon sa yo mande pou Sena leve imilite senatè Gracia Delva dèske li kominike aktivman avèk chèf gang Anel Joseph lapolis ap chèche, daprè direktè egzekitif rnddh la, Pierre Espérance ki fè konnen se revòltan e inakseptab pou yon senatè genyen gwo relasyon avèk yon chèf gang pandan militan dwa moun yo mande pou Sena Repiblik lan avèk pakè Pòtoprens pran responsabilite yo. Lòt enfòmasyon, vandredi 3 me 2019 la, se te jounen mondyal libète de la près. Nan okazyon an, plizyè antite nan peyi Dayiti denonse gwo difikilte jounalis yo ap fè fas nan peyi Dayiti. Responsab sosyete Makaya, Soma, nan depatman Sidès la, Jean Jeudi mande lajistis pou mande jistis, disons mieux, pou tout jounalis ki viktim nan pale verite nan peyi Dayiti. Responsab Konfederasyon Jounalis Nòdès, KOJNE, nan okazyon jounen mondyal laprès la kesyone fonksyonman travay laprès yo nan peyi Dayiti, depatman Nòdès an patikilye, nan kad deklarasyon divès jounalis denonse non respè libète laprès pa Leta ayisyen avèk pwopriyetè medya yo, anplis plizyè lòt sektè nan vi nasyonal la e menm plizyè jounalis nan peyi Dayiti. Vwala zanmi oditè, se la nou kanpe avèk enfòmasyon yo pou jodi an. Donk nou remèsye w pou pasyans ou avèk atansyon ou te akòde nou nan kad ribrik Retwo Aktyalite peyi Dayiti pandan semèn nan. nan nò, kòman nou ye? Moun nan sid, kòman nou ye? Moun nan lès, kòman nou ye? Moun nan lwès, kòman nou ye? Nou la, wi nou la, nou la e, nou la, wi nou la, nou la e. Kenbe la, pa lage, kenbe a ke swa n rive. Kenbe la, pa lage, kenbe a ke swa n rive. Moun Bèlè kòman nou ye? Lasalin Bèlmade kòman nou ye? Site Solèy kòman nou ye? Matisan Gran Ravin kòman nou ye? Nou la, wi nou la, nou la e. Nou la, wi nou la, nou la e. Se emisyon pa w la, Ismaël rete sou liy lan. Oh, ti peyizan nou yo, ti machann nou yo, militan nou yo, tout atis nou yo, vye fanmi nou yo, vye zanmi nou yo, chofè trafik nou yo, tout timoun nou yo. N ap salye Marie Calix Seda, moun Leyogàn. Alò, sè k ap viv nan Jezikri. Kouri bri di w kraze. Jezi konnen. Ti manmit. Maintenant Haïti de la perle des Antilles. N ap salye Bagidi. Anbisyon, koripsyon. Maken. Krizokalès. Sengo. Nou se yon Salgado. Yon peyi ki gen yon gran istwa san parèy. Madan Sengo. Ayiti san avni pou sila k ap grandi. Yon sèl solisyon ke nou genyen se yon bon. N ap salye enfimyè a tou pou l pa fè jalouzi. Mawon sila avèk. Se te afè pa m. Sa pwofite. Madan Sègo. Ki monte se konplo, trayizon, koudeta. Sègo 12. Se yon pwogramasyon pou toujou an reta, pou n pa janm devlope. Sè Mari Kalix Seda ki bay Jezi lavi li. N ap salye Wilky Bien-Aimé ki gentan live ansanm avèk nou. Ki foute m avè w ou pa renmen m. M ap ri Youri Latòti k ap fè ti pa ti pa. Li fè ti pa li bay. Senatè Guy Philippe. Li chita bò tab la nan komisyon an l bay Gracia Delva. Men l poko bay tèt li ki te avèk Anèl devan palè a. Youri m ap ri. Jounalis Ismaël depi Jakmèl. Fanm Jakmèl siwo myèl. Fanm Jeremi di se yo k pi dou. Yo se konparèt. Fanm Jakmèl, fanm Leyogàn, moun Titwi yo di yo pral Tomazo pou yo moute Granbwa. Nèg Granbwa yo. Se emisyon k pi cho nan radyo a. Emisyon teke freo. Ok, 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 ann fè yon ti kanpe, n ap retounen. Emisyon sa a, li patwone, let me tell you something. We have a avoka, lawyer Sam Rogatinsky. Is 10 years since he helped us in West Palm Beach and Florida. 10 years. 10 years is not 10 days. 10 years, it helped us. If you have leak in your house, in the roof, if you have leak in the kitchen, if you have leak inside the toilet, if you have a leak under the carpet, you have only one number you can call to help you. Is 954 955 995 3805. Once again, 954 995 3805. It is avoka, lawyer Sam Rogatinski. Sam Rogatinski is a very good guy. He help Haitian people. He give us this radio. He's managed by manager Alan Daphne. We have director programmation Mark John Jack. All Haitian inside this radio. Scratch my back, I scratch your back. Scratch his back. It is a very good guy. It's two brothers. Two brothers. One has Credit America. Credit America, if you have problem with your credit, you can call Credit America is 561 465 0171. 561. If you have bad credit, you can't buy nothing. If you have a problem in your house, you have only one lawyer you can call. This is Avoka Sam Rogatinski. 10 years since he helped us. You have to help him because he's helped you. Scratch his back, he scratch your back. 954 995 3805. 954 995 3805. You have to check your house. You are on the time they have hurricane. Hurricane season is coming. You is the time to call 954 995 3805. 954 995 3805. If you call right now, you said Poet Wozo, emisyon Teke Frè is or the show Pump Your Brakes or emisyon Teke Frè sent you to call them. Grab your phone. Call 954 995 3805. You can have a gift card, $25. You can go to Publix. You can buy. You can go to Publix. You can buy with Avoka Sam Rogatinski. 10 years. And also you can have two T-shirt. Radio Nouvelle Lumière. 95.1 FM and 96.1 FM and 1340 AM. This is Radio Nouvelle Lumière. Emisyon Teke Frè ki antre lakay ou. Credit America. Depi ou wè ou pa gen kredi, ou gen yon sèl bagay pou fè, se rele 561 465 0171. Epi Sunshine Insurance, Fritz Scanner, misye se yon kontab, se zanmi nou, Fritz Scanner, 561 843 23 27. Epi nou genyen FMS Multiservice Driving School, Jonex Moïse, ki ka montre w kondwi, CPR Training, CPR Training, epi ou rele l nan 561 502 30 55 41. Epi nou gen Toyito, Toyito se afè pa nou, la nan dezyèm avni an. Depi w benyen mare pèpè. Nou gon bann pèpè an Ayiti nou bezwen mare. Fò n ta rele Toyito pou mare yo pou nou. N ap salye Dirijan, Dirijan Batis. Oh, Dirijan Batis, ki konn majistra byen. Lè nou nan lakomin nan, ki travay ke nou konn fè. Dirijan Batis konnen nou fen e byen. Li konnen ke se nou, apre Franck Romain, se nou. Nou ka pa gen lajan. E paske nou pa vòlè, wi. Si nou te gen, si nou te vòlè, se swa nou nan simityè a deja, oubyen ke nou te siyen milyonè. N ap salye Josette Nicolas, e paske nou menm nou pa vòlè. Ismaël, pale nou de Jakmèl pandan ke n ap di Serge Alexandre, pi gwo doktè nan zòn nan, Serge Alexandre, board certified, internal medicine, se 1483 South Congress Avenue, epi se nan Congress la, Delray Beach. Nou genyen yon lòt doktè ki enpòtan pou nou, se 3103 01 West Boynton Beach, telefòn nan se 561 469 11 38, se Wisner Jean, chiropractor, pi gwo chiropractor pa nou an, e nou gen yon gwo jounalis ki vizite nou la, nan live la, se Wakim Exumé, youn nan gwo jounalis chak dimanch a 8 è nan radyo Vision Nouvelle, kote ke mwen fè 4 an kòm operatè ladan l. Ismaël, pale m de sitiyasyon an, pandan ke aprè ou fin pale pou m al bay pèp la nimewo telefòn lapolis pou yo kapab kominike avèk lapolis pandan ke n ap felisite dcpj, n ap salye bri, Brigad Entèvansyon Rapid, baf, Biwo dèzafè Finansye, n ap salye bak ki se Biwo dèzafè Kriminèl, se tout moun sa yo ki te mete ansanm pou yo te kwape yon bandi ki rele ki rele Ti Je, men travay la se pa la l rete, pran Ti Je pran Anèl se pa anyen paske nou bezwen trake sistèm nan, palmantè yo, yo gen twòp pouvwa nan peyi a, yo gen twòp lajan nan men yo, Ismaël anvan ke m kòmanse antre, pale m kisa k nan tèt ou antanke jèn? Bon, nòmalman, avan tou, m ap felisite Polis Nasyonal Dayiti k ap fè yon gwo travay nan peyi a la, a tout moun ki konsène, otorite ki konsène yo ki pou k ap fè travay pou rive trake bandi yo. Donk, nou felisite travay lapolis ap fè. Mwen menm antanke jèn, donk, se rive wè peyi an stab, stab politikman, pou gen sekirite, pou ke tout bagay kapab antre nan lòd, pou tout moun kapab santi yo konfòtab y ap viv nan peyi a. Paske nan jou sa yo la, nou remake gen anpil ka ensekirite ki ap fèt nan peyi an, ki pa rete popilasyon an byen, ki pa fè moun yo byen, ki mete moun yo vrèman an dout. Donk, mwen menm, m ta renmen pou peyi an, nòmalman, ap byen mache, pou tout bagay ap fonksyone byen. Se sa ki nan tèt mwen pou ke Ayiti n ap reve a reyèlman, pou ke nou kapab rive jwenn li. Yon Ayiti kote tout moun kapab santi yo fyè nan tout sans pou y ap evolye nan peyi a. Nou remèsye w anpil Ismaël dèske ou kapab pale avèk pèp la, mwen menm mwen pat antre w nan politik paske ou se jounalis emisyon Teke Fren w e nap travay pou nou ouvri yon radyo Teke Fren w nan zòn Jakmèl, men nou lage sa nan men Bondye e nou lage l nan men pèp la pou ede nou tou paske lè m mouri ou menm wap ranplase m kòm dezyèm powèt Wozo nan vil Jakmèl e nan peyi Dayiti. Donk, mèsi a tout zanmi ki t ap swiv, ki t ap swiv ribrik m te pote pou yo a, donk k ap swiv emisyon an. Se yon gran plezi pou m te la avèk nou jodi a. Randevou kase pou samdi pwochen nan menm lè a. Donk, kontinye swiv emisyon an. Donk, mwen avèk nou. Mèsi pou pasyans nou, mèsi pou tout sipò nou bay emisyon sa ki se emisyon Teke Fren w. Donk, yon gwo emisyon, yon emisyon vrèman ki enòm, k ap fè yon travay òpè nan kominote a. Donk, felisitasyon avèk ou menm Powèt Wozo pou ansanm de inisyativ ou ap pran pou ke yo kapab pèmèt peyi Dayiti e lemond benefisye de kouraj ou, de travay w ap fè yo. Mèsi bokou, ke Bondye beni w, kontinye swiv emisyon an, nap pral pale la avèk premye minis Lapin e na pral pale avèk prezidan Jovenel e si prezidan Jovenel pa fè travay ke mwen menm mwen mande l pou l fè yo, si se an ti zanmi ke lap jere peyi a, map pase nan lopozisyon. Mwen aprann ke prezidan Jovenel vle retounen Edmond Beauchit sante piblik ki pa remèt anyen, pa menm gon kafeterya nan lopital jeneral la, pa menm gen, yo pa menm peye doktè enfimyè nan lopital jeneral la. Epi mwen tande ke pa rapò avèk se moun ansyen premye minis Lafontan ke l ye, yo vle retounen l nan gouvèneman an ankò, se t ap yon lòbèy nan gouvèneman an, e si premye minis Lapin ta fè yon bagay konsa, si prezidan Jovenel ta fè yon bagay konsa, mwen menm m ap pase nan lopozisyon. Dezyèm pwen ki genyen, li bezwen retounen avèk minis edikasyon nasyonal la, ki gen yon chay sou do l kote gen yon jèn fi je lanvè menm jan avèk misye, ki misye te ansent dam sa ki t ap travay ansanm avèk li lakay li, li ba l ti pitit sa, li pa ede ti pitit la, e zen te pete avèk Bob C ki t ap chache ede l, e pandansetan m tande ke prezidan an bezwen retounen minis edikasyon nasyonal la, ki se kòman yo rele nèg sa, lajistis ta sipoze trake l, Josué Agénor Cadet ki pa remèt anyen, paske pwofesè ki se sèvo, ki se pivo peyi a pou bay edikasyon avèk pèp la, yo pa touche, yo toujou ap fè manifestasyon, pa gen travay ki fèt, menm lè gen ti efò ki fèt, men plas misye pa la nan gouvènman sa ankò. Nou genyen yon dam ki se minis nan zòn dyaspora a, ke ministè sa pa remèt anyen. Kòman manmzèl Mada, Mada, se kote m te make l ankò, sa vle di ke nou tande ke li ta vle retounen avèk dam sa ki pa remèt anyen. Okontrè, fòk yo ta fè ministè sa tounen yon direksyon jeneral, epi ranmase kòb sa yo pou nou bay CNDDR la, pou yo prepare pwojè pou jèn yo, pou yo depoze lèzam. Nou genyen ministè fanm nan ki p ap regle anyen, nou genyen majistra Anne ki nan zòn Taba, ki genyen yon malfektè ke ki mari l e ki konkibin li, m tande l ap kriye yon avoka ki pran fanm nan nan men l, epi yo bezwen retounen dam sa ki nan ministè fanm nan ki pa remèt anyen, ke mwen menm mwen mande ke prezidan Jovenel Moïse ansanm avèk minis Lapin pou yo fè ministè sa tounen yon direksyon jeneral, pou yo pran pi fò kòb sa yo pou yo al ede bandi sa yo k ap bay pwoblèm nan zòn peyi a. Nou genyen yon lòt minis ankò ke yo ta vle rekondwi. Bon, travo piblik la, li pa mal, yo gen dwa kenbe misye, paske gen anpil wout prezidan Jovenel ap fè, se paske gen nèg ki gen nan nivo près la, se dèyè djòb yo ye, se dèyè kòb yo ye, yo pa vle ranseye pèp la laverite, ki fè moun sa yo, yo pa janm jwenn bon jan enfòmasyon, e fò nou kritike gouvènman an tou, paske konstitisyon an di konsa ke fò yo depanse kòb pou yo ankadre près la tou pou bay enfòmasyon, paske kòb la depanse avèk ti zanmi, yo pa janm ede moun près yo, sa moun sa genyen nan kòm. Alo bonjou. Alo bonjou. Yes sir. Nou la wi, nou nan men Bondye wi. Yeah. Oh, se, sa se Kal. Carl Hugens René. Monchè Yanzo. Ou pase pran minis edikasyon an, misye gen dosye k pending vre sou zafè Melissa a, men m te vle raple w ke. Ou gon ti bri k ap fèt la, si w te ka monte vit machin ou an. Ok. Ou mèt. Ou tande m pi byen? Yeah, m tande w yon ti jan pi byen. Ok. M te vle raple w ke pwofesè k pa touche yo, se pa minis la non k pa peye. Men yo ka epengle li pou dosye l genyen an, bagay Melissa a, men pwa tout pwofesè pa touche, paske administrasyon leta an fayit. Gen direktè jeneral la ki nome depi novanm nan labank, jiskaprezan leta poko janm ba yo yon goud non. Sa vle di leta gen pwoblèm. Leta mal jere, ou konprann? Donk, nou kapab frape minis edikasyon an nan konkòbrèt li ye, nan lòt aktivite li, men pou pwofesè k pa peye yo, ki pa touche yo, se pa misye ki chwazi pa peye yo, paske se finans ki pou remèt chèk yo, ou konprann? Donk, m te vle jis fè pase ti pwen sa a. Enben, se yon bagay ki nòmal, paske se konfrè m ou ye, e si m manke kèk enfòmasyon, ou bay pèp la li, pandan ke m ap pwofite di w ki biznis ou menm ou fè, paske emisyon pa m nan se emisyon pa w li ye, emisyon pa w la se emisyon pa m. Ki biznis ke w bay popilasyon an nan zòn West Palm Beach la? Pran anpil tan, anviwon 18 an, ofis nou, nou chita sou Dixie Highway nan 325, e pòt nimewo 7. Donk nou vann asirans, nou gen plizyè konpayi, sa vle di nou pa annik rete la gon asirans nan lestomak on moun, nou shopping pou ou. Asirans ki gen living benefits, lè w fè fas ak yon maladi kritik, donk ou kapab jwenn nan kòb la pou peye bil ou, paske anpil fwa, lè w malad ou mouri pi vit, se paske pa gen kòb k ap vini. Men a la minit ou gon asirans k ap peye w pandan w vivan an, paske ou pa ka di m life insurance epi kòb la la, se lè w mouri Ti Jan, Ti Jak, Ti Jaklin pral banbile nan lajan. Donk m envite w pran yon gwo desizyon nan lavi w jodi an, pou panse a demen fanmi w, demen tèt ou, pou si gon pwoblèm rive. Donk. Si moun nan ap pran desizyon an, ki kote ke, ki nimewo telefòn li ka jwenn ou? 1 819 91 06. Nou gen moun nan ofis lan la a, ou kapab rele koulye an, 561 819 91 06. Alò, enben, ke Bondye beni w, m panse ke ou gen bon jan menm jan avèk Roro Jean ki renmen lajan. Depi w bezwen klin dan w, enben ok. Enben ok, bay nimewo w ankò, bay nimewo w ankò. 819 91 06. Ou live wi la. Wi, nou konn sa. 561 819 91 06. Enben, se yon plezi konfrè m. Ok, Bondye beni w. Alo, bonjou. Nou la, nou nan men Bondye wi. Jounalis ki di sa? Bon, se James Léger pa depòte, pase m pa konnen l. Bon, bon, s on bagay ke m pa ka ap chante, fè chantay, pase m wè ke l ap ede jèn timoun nan peyi Dayiti, se ansyen bòs mwen, se misye ki fè m kòm operatè nan zòn Radyo Vizyon Nouvèl. M pa ka ap fè chantay sou nèg la, yon jèn gason parèy mwen k ap fè anpil efò, l ede moun yo nan zòn nan, se trè movè kòmsi pou w ap fè yon travay konsa. Èske w konprann sa m di w? Se vre, enfòmasyon fèt pou bay, men e tankou m ta vle di w, ou vle kraze nèg la. M pa dakò l mwen menm. Èske w konprann? Nan sans sa ke m pa dakò l. Pase yon nèg pa ka ansyen bòs mwen, epi kounye a la, se bagay pèsonèl li. Èske w konprann? An nou avanse. Ou menm ki nan zòn peyi Dayiti, si tout fwa ke w ta wè bagay k ap fèt ki pa bon, pandan m ap salye komisè Romero ki nan zòn nan Gonayiv, nan zòn Kafou, se 38 16 11 11, nan zòn Matisan, 37 17 70 70, nan zòn Pòtoprens, 39 42 11 11, nan zòn Dèlma, 33 30 91 91, nan zòn Dèlma 33, 38 24 11 11, nan zòn Dèlma 62, 37 04 04 75, nan zòn Petyonvil, 37 15 01 63, nan zòn Kalvè, 33 30 87 37, Vivi Michel, 36 84 91 23. Pènye, 36 46 56 56, nan zòn Kwadèboukè, 38 26 11 11, Kazo, 22 28 22 13, 37 72 53 60, Bon Repo, 48 34 19 64, Kanaran, 37 83 77 65, Divivye, 38 47 03 01. Lè a fè m lagè, gen rès toujou pou m ta ban nou, paske fòk mwen on ti jan pale, m pa ka konprann, ou wè Youri Latortue, s on nèg m apresye wi, men li laloz twòp. Youri bay ansyen senatè Guy Philippe. E lè misye nan videyo a, m wè misye jwe jwèt la. Kounye a ankò, li bay Gracia Delva. Li chita sou tab la, pandansetan, li t ap fè yon koudeta devan palè a, Anèl te nan yon machin, pandansetan, fòk yo pran machin sa a pou yo ban m ki moun ki mèt machin nan e kisa yo t ap fè. Si yo te gen chans pou yo bay Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse koudeta a, Youri Latortue ta pral pase men l nan kou Anèl. Se youn nan rezon m pa ta renmen Anèl mouri. E se youn nan kou kreten Ti Je fè, l al fè echanj de tir avèk lapolis, Paske sanzave sa yo ki nan peyi a, ki anpeche peyi a mache a, yo te, yo fèt pou denonse yo. Okontrè, si se te mwen menm ki prezidan, m kraze lachanm nan! M kraze lachanm nan, epi m kenbe kèk komisyon, e pou kenbe enstitisyon an. Paske demokrasi sa a blan an pote ban nou an, se li k kraze peyi a. Paske nèg palman yo, se yo menm ki finanse pi fò jèn avèk zam nan peyi a. Ou genyen, gen de moun ki nan laprezidans lan ki fè l. Gen de moun ki nan primati a ki fè l. Pandansetan pou w wè sektè lavalas la, ou genyen bawon ki nan taba a. Ansyen prezidan Aristide, se yon nèg ki ta sipoze jije nan peyi a. Se misye ki alimante gang nan peyi a ki kòmanse avèk gang e ki voye tiye polisye Christine Jeune. Paske li te ale nan Site Solèy, li te mande pou lapolis bay lamen avèk gang ki te rele lame wouj. Christine Jeune, kòm yon brèv, yon bwav polis, Tout chèf polis ki pase se lach yo ye, yo pa janm bay polisyè sa valè, kote ke l te kanpe lapolis pa gen dwa bay lamen avèk gang. Apre yon semèn oubyen 2 3 jou, Christine Jeune mouri, lè Aristide fè pitit li, li rele l Christine. Li lè li tan pou nou chanje sitiyasyon peyi a pou jèn yo kapab jwenn yon lòt ale mye. Lè m t ap leve sou Jean Claude Duvalier, te gen visye, kounye a se vòlè k genyen nan peyi a. Te gen sinema, te genyen lapè nan peyi a. Se nèg, se moun sa yo ki te dèyè pouvwa a ki kraze peyi a, ki vin pèmèt jèn nan ap pase mizè. M panse ke samdi si Dye ve, m ap pale plis ansanm avèk nou paske m bouke m bezwen retounen nan peyi m paske peyi blan an pa fè m plezi. Paske m bezwen retounen nan peyi m. M bezwen retounen nan peyi m. Ke senatè yo fè djòb yo nan ki afè bagay pataj de responsabilite. Poukisa senatè yo gen genyen ap peye minit wap tande Gracia Delva ap pale sou do pèp la pou voye touye pèp la. Jiska prezan m pa ka di Gracia Delva son asasen. Se jij ka pral di l. Men fòk sena a pran responsabilite l. Oubyen ke prezidan an pran responsabilite l kraze chanm nan. Kraze chanm nan. Paske nou pa gen opozisyon nan peyi nou an. Si nou te gen opozisyon, yo t ap travay kritike yon prezidan, men se pa dezòd yo t ap fè. Ou pa ka dekouvri si Jovenel pa vle travay, oubyen li pa travay, paske se dezòd k ap fèt nan peyi a. Nou oblije kanpe la. 561 860 73 03, se nimewo telefòn Powèt Wozo, Patrick Boudot Bazile, prezidan Fondasyon Wozo Ayiti Fwa. N ap tounen samdi pwochen si Dye ve. Ke Bondye beni nou. Li fè 11 è sou radyo Nouvèl Limyè. 200, 200 W.